Wilson, w ap di nou de mo? Bon, youn nan bagay m ap di, m ap felisite òganizatè pwogram nan e m ap felisite Radyo Jenerasyon 2000 k ap fè yon travay ekstra, ekstra, ekstraòdinè nan kominote ayisyèn nan, sitou nan Rockland County. E mesye, san flatri, e n ap fè yon travay ekselan. E konpliman, paske youn nan bagay ki enterese m nan sa n ap fè, se ke nou p ap fè l pou kòb. Se pou plezi e se pou satisfè kominote nou an. A di se yon fyète e pou mwen ap viv nan Rockland County, paske mwen santi m fyè ke m gen yon gwo stasyon radyo, ki se Radyo Jenerasyon 2000, ki nan mitan Rockland County. Donk pou mwen menm jodi an se yon bèl fèt e se yon plezi pou mwen pou m la aswè an, paske m estime ke fèt sa a se yon fèt ekstraòdinè e nou konnen nan kominote nou an nou gen pwoblèm, sitou pwoblèm lokal. Donk se yon fèt anyèl ke li ye e m pa gen rezon pou m pa ta la aswè a. Amwenke petèt m gen enpresyon menm lè m te fè aksidan pandan m t ap vini, m t ap oblije di moun yo aprè fèt la m ap retounen lopital. Paske se vrè, men Davidson, ou renmen anbyans a Natacha. Nou soti nan plizyè aktivite, nou sipòte plizyè moun. Donk, dèfwa, fòk nou retwouve nou nan anbyans mizikal pou nou pale tou. Se pa sèlman nan anbyans serye oubyen legliz oubyen nan machin, men nan anbyans amikal sa yo l bon. Nou pale mwens, men kanmenm nou ka santi chalè youn lòt, ki enpòtan dèfwa. Paske m toujou di sa, Ayisyen pa tolere youn lòt. Davidson pa ka pa renmen koulè jòn, men paske m pa renmen koulè jòn, chak fwa l met jòn li pa bon. Donk il faut aprann à accepter la différence des autres. Et c'est très difficile. Se yon gwo kalite wi sa. Wi, se vre, se vre. E kominote nou an pa bay chans sa. Lè yo di w non, yo di w non. Donk m panse pou mwen menm sa w di an li ekstrèmeman enpòtan. Li trè trè enpòtan pou n aprann apresye youn ak lòt e pou n aprann valorize youn ak lòt. Kèlkeswa aswè an, m estime ke se yon bagay ekstraòdinè k fèt la a. E se yon fizyon. Fizyon sa se Radio Génération 2000 e Panik FM. Sa se yon gwo kolaborasyon. Sa se yon fizyon ekstraòdinè. Davidson, lè ti mesye sa yo vini, when I think about it, ni Jodel, ni Fritz, ni Jacob, yo pa amize yo yo menm. Paske yo menm y ap fè repòtaj. Yes, yo pa gentan jwi, yo pa jwi evènman, definitivman. Exactly. Se vre, se vre. Yo gen moun k ap danse, egzakteman. Definitivman. Donk, mèsi.